Byenveni avèk tout moun chak dimanch ki ap aprann la pawòl de Dye ansanm avè nou. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E mwen kontan anpil avèk chak frè sè mwen yo ki toujou la e k ap patisipe nan leson dominikal nou gen chak dimanch sou chanèl sa. E konsa nou swete pou Bondye beni nanm nou chak moun ki pral ouvè videyo sa e chak moun tou ki pral tande pawòl sa nanm nou beni. Leson dominikal premye novanm 2020 premyèman nou di Bondye mèsi paske l ba nou lavi l fè nou kado yon chans gen moun ki pa gen ki pa jwenn chans opòtinite pou yo rive nan yon mwa nan ane 2020 an, yo gentan deja ale men Bondye fè nou gras, nou beni non Bondye pou sa e ou menm ke Bondye fè chans sa, ann aprann pawòl sa ansanm e konsa si pawòl sa wap tande a enterese w, e pawòl sa li menm ou jwenn pa w ladann e pataje l bay kèk zanmi e konsa nanm yo kapab beni ansanm nan pawòl Bondye a. Se zanmi nou, sèvitè nou, frè nou Garnel Villière e ki vin prezante nou leson dominikal. Tit leson an di, Ann fè onè nou nan Bondye. Lèkti a, Ezekyèl 28, vèsè 24, 26, Ezekyèl 36, vèsè 16, 23, Ezekyèl 38, vèsè 17 a 23. Ebyen, frè m ak sè m yo, n ap jwenn tout chapit sa yo pou nou kapab aprann pawòl sa ansanm. Tèks dò, Senyè sèl Mèt la pale. Li di, M ap kite moun pèp Izrayèl yo vin mande m sekou. M ap kite yo peple kòm yon bann mouton. Ezekyèl 36, vèsè 37. Annou antre nan entwodiksyon an ansanm avè m, ou menm k ap tande pawòl sa. Entwodiksyon an. Moun k ap sèvi Bondye pa ka mache nenpòt kòman, non sa pa ka fèt. Gen yon manyè, yon konpòtman ki apwopriye ak sèvitè, sèvant Bondye. Youn nan demann Bondye te fè ak pèp li a nan Levitik 19 vèsè 2, se, Soyez saints, car moi, votre Dieu, je suis saint. Sa se youn nan demann ke nou wè Bondye te fè ansanm avèk sèvitè l e sèvant li yo. Se sa fè yon moun k ap sèvi Bondye, ou pa ka nenpòt moun, ou pa ka mache nenpòt jan, ou pa ka abiye nenpòt jan, ou pa ka gen nenpòt konpòtman. Se sa k fè Letènèl di, Soyez saints, car moi, votre Dieu, je suis saint. Nou dwe respekte non Bondye nou an. Nou dwe mache, viv nan sanktifikasyon. Lè nou mache byen devan Bondye, nou fè onè tèt nou, onè levanjil la, nou fè onè Bondye. Nou jwenn nan liv Ezekyèl plizyè bèl pwomès Bondye fè pèp Izrayèl la akoz non li. Pou tout lòt nasyon yo ka konnen kilès Bondye ye. Jodi a, nou vle etidye de pwomès nou jwenn nan liv Ezekyèl la, premye a ki se pèp la pral viv nan sekirite, dezyèm nan ki se Bondye pral estore pèp li a. Ebyen frè m ak sè m yo, jounen jodi a nou jwenn gen anpil moun k ap repete yon sèl pawòl. Ki pawòl y ap repete? Yo toujou ap di, de mòd kretyen sa yo m wè a, si se pou yo menm mwen p ap al legliz. Yo konn di moun sa yo mwen p ap al sèvi Bondye menm kote avèk mòd moun sa yo. Sa ki koz yo toujou di sa, se paske konduit nou, fonksyònman nou pa menm. E konsa tou gen de seri moun, jan yo legliz, fason yo pale, fason yo abiye, konpòtman yo pa bay moun yo okazyon pou yo kapab vin asepte Kris. Pwomès Bondye fè nou an, oubyen jan ke konpòtman w, jan ke pou w sèvi Bondye, ou dwe, li dwe fleche nan lavi lòt yo tou. Men jounen jodi a, gen yon pwovèb yo konn ap itilize, yo di tout koukouy klere pou je w. Se sa ke nou jwenn gen anpil moun ki vin asèpte Kris, yo pa chache pou lòt nanm yo vin jwenn Kris, yo ap fè efò pou tèt yo, epitou se dejwe, se detwi y ap detwi tèt yo. Men Letènèl rele tout moun k ap sèvi l, ou dwe sèvi l yon fason, ou dwe gen yon konpòtman, ou pa dwe aji nenpòt fason paske ou se yon lòt moun. An nou antre nan premyè pwen an. Premyè pwen an di pèp la pral viv nan sekirite. Nan Ezekyèl 28 vèsè 24 a 26 la, nou jwenn chapit 28 a 24 la, 24 rive nan 26 liv Ezekyèl la sèvi kòm yon konklizyon pou chapit 25, 28 la. Nan chapit sa a, yo pwofite, yo pwofite, yon pwofèt la te pwofetize kont kont anmi pèp Izrayèl la. Pèp Izrayèl la ki te sou fwontyè ak pèp Bondye a. Jijman pèp sa yo pral yon benediksyon pou pèp Bondye a. Sa pral sove pèp la, Bondye pral fè yo tounen ankò nan peyi yo. Y ap viv nan sekirite. Ezekyèl pale souvan sou pwomès retablisman pèp Bondye a. Men, sa gen pou l rive nan tan Bondye vle. L ap rive Bondye, l ap rive lè Bondye fin egzekite jijman li sou tout nasyon yo sou latè. Bondye vle montre ki moun li ye. Li vle montre li se yon Bondye ki sen, ki kenbe pwomès li, ki akonpli desten oubyen plan li yo nan mond lan. Lè nou li nan vèsè 24 chapit 28 lan, pwomèt la pwofèt la ekri nan franse, Et puis que blessent déchirant. Li fè alizyon ak ènmi pèp Bondye a. Lòt nasyon ki vwazen ak pèp Izrayèl la, nan vèsè 26 la nou jwenn gran pwomès la. Yo pral viv nan peyi nan peyi a san danje, san malè. Yo pral bati kay y ap plante jaden rezen. L ap pini tout nasyon ki rete toupre yo epi ki pa vle wè l, wè sa wè yo. Sa moutre nou ke Bondye gen bon plan pou pitit li yo. Sekirite bay lapè. Viv nan sekirite se pi gwo pwomès Bondye te ka fè yo. Pi gwo mal yon moun, yon pèp te ka genyen se lè l ap viv ak enkyetid. Pèp la te panse nenpòt ki lè ènmi vwazen yo te ka anvayi yo. Bondye te pwomèt yo pou li ba yo sekirite lè li fin detwi lènmi yo. Gen yon sikològ ameriken ki rele Abraham Maslow ki drese yon tablo ki rele ki rele Pyramide des besoins. Ladan l li ladan l li montre ke lòm gen anpil bezwen. Li klase bezwen yo soti nan pi gwo ale nan pi piti, soti anba piramid lan pou ale nan tèt li. Premyè bezwen li li di lòm genyen se bezwen fizyolojik, ki vle di, manje, bwè, dòmi, respire, eksetera. Dezyèm nan se bezwen sekirite, ki vle di sekirite pou kay, anplwaye, sante, elatriye. Nou ka konprann poukisa Bondye vle detwi tout nasyon ki rete toupre yo epi ki pa vle wè yo. Se pou yo ka gen sekirite epi viv nan lapè. Anvan Jezi te ale nan syèl la, li te di disip li yo, M ap ban nou kè poze, m ap fè kè nou poze nan jan, nan jan pa mwen. Mwen p ap fè li pou nou jan sa fèt dapre prensip ki nan lemonn. Pa kite anyen toumante tèt nou. Nou pa bezwen pè. Nan Jan 14 vèsè 27. Lapè nan kè se sèl Jezi ki bay sa. Se li nou bezwen pou nou ka viv nan mond sa. Yon mond ki chaje ak bagay ki pou bay kè sote. Lè nou kwè nan pwomès Bondye yo, sa ban nou asirans pou nanm nou epi pèmèt nou viv ak kè poze. Kretyen yo bezwen sèlman mete yo nan kondisyon pou yo ka jwi pwomès yo. Dapre pawòl sa, lèkti sa nou sot fè a, nou jwenn gen anpil moun ki konn ap di, kòman, poukisa yon kretyen mouri oubyen poukisa yon kretyen genyen pwoblèm. Dapre sa nou jwenn Jezi te di disip yo, li di ke l ap ba yo kè poze, l ap fè yo viv anpè, men se selon sa li vle, se pa sa ki nan mond la, se pa selon prensip ki nan mond lan. Gen moun, se lè yo ta jwenn, wè yon moun ap viv byen alèz, yon moun gen machin, gen kay, gen tout lòt bagay li ki nan mond sa yon moun bezwen, Se lè sa l panse yon moun ap viv alèz. Non, nou jwenn, Jezi t ap pale ansanm avèk disip yo, li di kè poze a, se li menm ki bay li. Lè yon moun gen kè poze, lè yon moun gen lapè, lè yon moun ap viv avèk trankilite, lè sa, moun sa se yon moun ki ap viv anpè, e se li menm ki bay li. E sa k fè l di, pa kite pèsòn moun toumante nou, pa kite pèsòn moun ap di, o, w ap sèvi Bondye, ou pa ka gen anyen, ou pa ka kichòy nan lavi, pa ekipe pèsòn moun, paske tout sa nou jwenn, se pou glwa Bondye kapab manifeste. Nan tout sikonstans ou ye, se pou glwa Bondye kapab manifeste, senpleman fè Bondye konfyans, epitou kondisyon pwomès li yo ap akonpli nan lavi w. N ap antre nan dezyèm pwen, jan premyè pwen an fini la, Bondye pral estore, restore pèp li a. Nan Ezekyèl 36, vèsè 16 a 23. Pèp jwif la te fè Bondye anpil bagay mal, kòm konsekans, Bondye te kite yo sibi imilyasyon nan men lòt nasyon. Anpil lòt pèp te konprann sa mal, pou yo menm se te yon feblès bò kote Bondye. Se p ap janm vre. Kòman yon pèp ki rele pèp Bondye te kapab lage konsa? Se te kesyon yo t ap poze. Moun sa yo pa t ka konprann se Bondye ki te pèmèt ki te pèmèt sa rive. Sa rele volonté permissive de Dieu. Jijman Bondye kontan pou pèp li a. Se atravè jijman yo li fòme karaktè epi redrese yo. Lè li fin fwete yo, Bondye fè plan pou l retabli oubyen restore yo. Nan vèsè 33 nou di, gen kèk nou li, gen kèk bagay ki pa rive nou oubyen ki rive nou pou se se pa akoz sa nou fè, se akoz non Bondye. Fòk Bondye leve yo, non Bondye pa ka drive atè. Se konsa tou nan lavi kretyen gen anpil bagay Bondye kite rive nou se pou laglwa li ka manifeste nan lavi nou. Se pou fòme karaktè nou, kretyen pa konn nan devèn sa vle di move chans non. Sa pa langaj kretyen. Kretyen kapab epwouve. Lè sa rive, nou bezwen gade yo kòm yon sijè glwa, lajwa nan Jak premye vèsè 12, 1 Pyè premye vèsè 6. Nan eprèv yo Bondye ap prepare yon pòt pou nou soti. Lè sa a, tout lòt nasyon yo va konnen kilès ki Bondye. Frè m ak sè m yo, dapre leson sa a, Nou aprann ansanm avè m nan, on kretyen pa ka ap kriye l ap di li devèn. Yon kretyen pa ka di li pa gen chans, non. E sa se pa langaj yon kretyen. Paske nou jwenn volonte de Dye, volonte pèmisiv lan, de Dye a, se ke se yon bagay w ap toujou, se Bondye menm ki gen dwa kite kèk bagay pase pou kapab, pou glwa l kapab manifeste. Men, se pa lòm. Se sa k fè l di, se pa sa nou ap gade nan mond yo l ap kite ki pral ba nou lapè, men se sa li menm li vle. Sa Bondye vle a, pa bliye volonte Bondye oubyen grandè Bondye, se yon mistè, yon bagay yon moun pa ka konprann. Senpleman, lè w ladan l, pandan w ap viv li a, ou menm ou ka poze tèt ou kesyon, kòman m fè la? Kòman se mwen ki fè ap pase la? Oubyen kòman se mwen ki rive nan degre sa? E sa se yon mistè, yon bagay ou pa ka konprann. Se sa k fè, nou jwenn yon kretyen, tout sa ki fèt, jan nou jwenn nan Jak premye vèsè 12, 1 Pyè premye vèsè 6 la, yon kretyen pa gen dwa di l pa gen chans, yon kretyen pa ka di mwen devenn. Men, yon kretyen ap epwouve kont, lè w epwouve, epwouve, lè sa a rive nou bezwen gade yo kòm yon sijè lajwa, nenpòt sa ke ou wè k ap pase, gade l kòm yon sijè lajwa. Nan eprèv yo, Bondye ap prepare yon pòt pou nou soti. Nan nenpòt eprèv ou ye a, Bondye gen pou l prepare yon pòt pou nou. Mwen swete ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpanye chak moun ki t ap gade leson sa a ansanm avè m. Espere nou pou yon lòt leson ki ap vini dimanch, si Bondye vle, dimanch ki ap 8 an novanm nan, n ap mande Bondye pou l ba nou lavi e pou nou kapab aprann ansanm. Ke Bondye beni chak moun.